Dòk la, kòman w ye la menm? Eben, nou poze la, wi. Bon, mwen wè w byen antoure avèk dè etranjè, epi ou menm la menm, bèl ti mayo Ayiti w, sa fè m plezi. Ok. Nou nan kote yo te dekouvri peyi a, e m wè w la, avan ke menm moun ki p ap menm tande yo, yo di w tonbe damou la. Eksplike nou kòman w fè vin mòl, epi w renmen mòl, epi m wè tout moun avè w y ap souri. Moun y ap souri. Sa vle di yo renmen mòl tou. Ban nou yon ti esplikasyon, Dòk. Bon, monchè, m pa kache di w, a vrè di, m pa moun Nòdwès. Mwen se moun Pòtoprens. M vin travay sou depatman Nòdwès, e pi patikilyèman nan zòn Jan Rabèl, Fòdepè. Men, e m fini pa damou depatman an. E nan, pandan ke m ap mache, vizite, e m ap gade jan moun yo ye sou zòn nan, sitou nan Jan Rabèl, menm o nivo de Mòn Sen Nikola tou. Paske, a vrè di, se sa ki patikilyèman distraksyon mwen, lè m fin travay, se le wikenn, ke m ale sou Mòn Sen Nikola, m al fè yon ti benyen. Men, m wè se vrèman yon richès ki genyen sou zòn sa. Se yon richès lè m ap gade plaj yo, plaj yo byen fre, e gen ti pwason bouyi, ti pwason boukannen. Fò di pa chè tou, hein. Wi, egzakteman, wi. Men m panse ke sa se yon richès ke nou te sipoze mye eksplwate, e Mòn Sen Nikola. Paske lè w ap gade lanmè a, lanmè a kòrèk, e li pa twò fon tou, li byen bèl, li pwòp. Sab blan. Li byen pwòp, epi gen ti otèl tou kote ou ka rete byen alèz. Sa fè ke m fini pa, m santi ke m vin gen yon sèten atachman pou depatman, e ni pou komin nan tou ansanm avèk Mòn Sen Nikola. E la, m pa kache di w, m santi m alèz. Malgre ke m pa moun Mòn Sen Nikola, m se moun Pòtoprens, men m santi m alèz la. Se yon fason pou nou di ke, anfèt, nou envite tout moun, keseswa moun depatman an, moun nan lòt depatman yo, dyaspora ayisyèn nan sitou. E nou gen dè etranjè, nou gen yon fransèz, yon italyèn, yon bèl ayisyèn. Epi gad ayisyen sa a. Barnabas ban nou enpresyon kòm moun ki vin souvan Mòl, ki nèg Nòdwès menm jan avè m tou. San nou pa deranje medam yo, di y ap akonpanye nou, elles vont pas parler. M ta renmen w pale pou yo. Paske w avè yo souvan. Bon, m ap salye le moun k ap tande, k ap gade nou. Sou Guy Wewe? Avèk Guy Wewe Show a, Guy Wewe Radio a. E nou salye le mond antye k ap gade n la. Nou ke nou nan vil Mol Sen Nikola aktyèlman. E n ap pran yon gwo plezi la. E plezi a pral kontinye 5, 6 desanm, kote Tabou Combo pral vrèman pral met animasyon nan Mol Sen Nikola. E se pou sa ke depi jodi a n ap envite le mond antye menm, tout moun ki poko fè tikè, degaje n fè tikè pou ke n kapab ateri Mol Sen Nikola, pou n vrèman wè sa k Mol Sen Nikola, vin wè sa k Boukan Gengèt la, vin wè sa ki Bo Rivaj la, e vin wè sa k Columbus Hotel la nan Mol Sen Nikola. E m panse ke nou p ap regrèt e n ap tounen avèk bagay nan men nou. E m swete nou tout mesye, nou kòm etanke jèn ki ap fè vrèman e nasyonalman, entènasyonalman wè sa k ap pase nan Mol Sen Nikola la. E m swete le 5, 6 desanm, e bagay la pral vrèman mare, li pral kòmanse vrèman la Dekouvèt, li pral pase pa Jan Rabèl, e li pral kontinye Labe Moustik, e li pral ateri Pòdepè, la vil Imakile Konsepsyon. M panse 8 desanm, se vre, e etanke kretyen, m p ap ladann, men kanmenm, m ankouraje tout moun vin vrèman fete. Kanmenm, m panse ke n ap fete, n ap danse pou mwen, se si e sèten. E 3 medam yo ki akonpaye m. E mwen panse ke se yon vil nou adore, Mol Sen Nikola, e de tanzantan nou vin bò isi a pou ke nou kapab vin pran plezi lanmè e nou vin gade sa k ap fèt Mol Sen Nikola. M envite lemond antye, e 4, 5, 6 desanm, Mol Sen Nikola, se la anbyans lan pral ye. E mesye, bon travay. Nòmalman, ane pase yo fèt lan toujou bèl. E m pa konnen pou peryòd kowona a tou. M konnen gon afè peryòd kowona, m pa konnen si l ap degrade nòmalman. Men pou le moman, m ta swete menm jan otorite yo ta swete yo fè fèt lan bèl, menm jan l konn ye pa rapò avèk premye ane k pase yo. Men peryòd kowona a avèk m pa konnen kòman sa ap vini. Men m t ap swete li bèl menm jan avèk premye ane yo. Ok. E ki mesaj ou genyen pou moun Mòl Sen Nikola yo ki ap viv lòt kote, Pòtoprens ou ayè peyi an? E moun ki pa moun Mòl Sen Nikola tou ki ta renmen vin patisipe nan fèt lane a? Pou mwen menm, mesaj m t ap just bay pou moun Mòl Sen Nikola e lòt moun k ap viv lòt kote ki ta renmen vin nan fèt Mòl Sen Nikola, kisa m t ap di yo? An mwen menm, m t ap di yo byenvni e pwoteje tèt yo, sa k ka pote mask, pote mask e nòmalman m swete fèt la byen pase, byenvni. Nou deja felisite gwoup Trio Mèg sa e ki chwazi vin fete ansanm avè nou nan mwa desanm sa. Sa vrèman fè m plezi, je suis parfaitement bien. Ok. E ki mesaj ou pou lòt moun ki gen pou yo vini nan fèt sa ane sa? Ah bon, mesaj ke m ta gen pou m pote se kòm y abitye di l deja, si n ap bwè, pa kondwi. Si n ap kondwi, pa bwè. E lè nou rive sou plaj la tou, e fò n ta reyaji nan lanmou youn pou lòt paske nou se Ayisyen, n ap rete Ayisyen e n ap mouri Ayisyen men kèlkeswa sa k ta rive. Youn respekte lòt nan lanmou youn pou lòt, pa gen vyolans, rete tèt frèt pou n akeyi Trio Mèx pou tout bagay pase byen epi pou nou ale, pou n enjoy nou, pou nou pran ti plezi nou, tèt frèt san konplèks. Max Célestin di gen moun k ap pale de mòl ki pa konn mòl. Mwen si m vin la jodi a se pou m ka aprann konn mòl. Ou panse ou di m ke ou ka bay plis istwa de mòl. Sa m konn de mòl se sa yo di nan ti istwa a. Yon ti istwa ban nou yon bagay, yon ti moso. Pale n de mòl e pale nou de festival ki konn fèt la, kisa sa vle di pou moun o mòl. Festival la ane sa fèt le 4. Pale n de sa w ka di nou. Se yon bèl vil. E se yon bèl fanm. Peut-être par son histoire de la découverte, je sais que l'histoire même, en soi-même, doit être parlée de la ville du Môle Saint-Nicolas. Parce que Ane sa w twouve fèt la bèl? Wi, si Bondye vle, si Bondye vle, li ka bèl wi. Sa vle di ane sa ou vle vann anpil pwason? Bon mezanmi. Ou gen anpil lavant? Wi, si Bondye vle. Ah, ok, ok, ok. E, ban m di w yon bagay manmi. Èske toujou konn gen moun sa yo la, lavèy fèt? Ki moun? Tout moun ki la yo. Tout moun sa yo? Wi. Ok, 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 ok. Sa vle di ou gentan santi fèt la pral byen pase la ane a? Oh, mezanmi, depi Bondye vle nou pa mouri, pa gen maladi, li toujou bèl wi. Ane pase sèlman fèt la pa t bèl non. Oh, ok, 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 ok. Men sa k te pase? Pa t gen, li pa t gen anbyans. Ok, ok. Men ane sa ou swete tout bagay pase byen? Oh, Jezi konnen. Pa de nou k pa konnen, li pa depan de nou, men li depan de Bondye. Ou pa konprann? Kòman w ye manmi? M trè byen mesye kòman w ye? Mwen la. E kòman w santi fèt la ap vini ane sa a? Mwen m prepare pou festival la. M gen lanbi, m gen woma, m gen chat wouj, m gen pwason e m prepare pou tout moun ki lòt kote vin pase wè Chachou Bass. Kanmenm ou santi fèt la pral bèl? Wi m santi fèt la pral bèl. Ok. Kisa w swete pou fèt ane sa a? Sa m swete pou fèt ane sa a, pou Bondye fè l byen pase, pou pa gen goumen, pou pa gen tire wòch, pou nou fete ak kè kontan. E m pa ta renmen pou Bondye ta fè yon moun, ta gon ti pye l frape pou kè yon moun pa kontan.